Ou menm, kòman sa ye pou ou? Ah, ou konnen fatig. La wè nan studio m ye, but mwen menm, sa k te rive a, depi lè l rive a, l te vrèman fè m mal, e m pa kache w, bagay lan te vrèman, vrèman fè m mal. Ou konnen m vin Sendomeng, se pa t plezi m vin pran, se travay mwen vin travay. Malgre m te okipe nan travay mwen, m pa pase yon segonn pou m pa pale avèk youn nan medam yo. Lè se pa Cyber ki rele m, se Lil. Lè se pa Lil, se Jina. M menm di yon segonn, lè yo pa ka jwenn mwen sou telefòn mwen, yo rele Diwens. M pa kache di w, mesye yo te vrèman fè m santi m enpòtan nan sans sa, paske nou te kenbe yon kontak ki vrèman sere. Sere avèk moun yo. E tout maten ankò, tout maten ankò, m nan telefòn a Lil, m nan Cyber. M vin rete yon pwen kòmsi m santi m dekouraje, paske Cyber ap rele m yon bò, Lil ap rele m yon bò, Jina ap rele m yon bò, m ap rele fanmi m yon bò, m ap rele entèl, m ap rele, se te vrèman, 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 moman an pa t fasil pou mwen. Paske mwen gen fanatik ki t ap jije m paske m pa t poste Carlos pou m te di mande èd. No! M te konn kote m ka jwenn èd pou li, m pa t oblije poste l sou rezo a pou m al chèche èd. Fed, fòk nou di sa pou te fè w fè l, dèfwa moun ap kouri jije moun, tout moun pa oblije fè menm bagay. Ou menm sa w te fè, ou te make sure ke ou mete e avoka ki se Mèt Bigot Richardson, ki se avoka fanmi an, ou mete l a la dispozisyon nenpòt sa k genyen an pou Mèt Bigot fè travay la an absans de nou menm ki pa la. Sa se yon gwo bagay ke l ye. Ya, m vrèman sezi lè gen fanatik. Ya, gen fanatik ki di ke m mete, m pa pale, m pa di anyen. But antan Fednaelle, nou panse yon bagay konsa t ap pase nan sinema pou Fednaelle ta rete bouch be pou l pa di anyen? But m pa t kwè nan rezo sosyo a nan moman sa, m te kwè nan fè kontak pou Carlos deyò. Se pa t nan rezo m te kwè. Sa k fè w wè m pa fè yon grenn pòs de sa. Men pandan m pa fè pòs la, chak 30 minit m gen youn nan mesye dam yo k ap rele m, k ap di m Fednaelle tèl bagay, Carlos anndan toujou Fedna. Tèt mwen cho. Carlos anndan toujou Fedna. Carlos pa ka sòti. Lil ap rele m. Yèswa byen ta, m ap rele Lil. M ap rele Jina. Kote nou ye? Lil di m li kay Jina l ap dòmi. But, no, lè nou yon bagay pase nou wè moun nan pa pale, se pa vle di l p ap reyaji pou sa. Paske mwen menm nou konnen m pa t ap janm rive nan sitiyasyon konsa pou m ta bay sinema a do, pou m ta bay vag malgre m pa Ayiti. E si m te Ayiti, m pa kache di w m t ap anndan. Kote tout moun ye a se la m t ap ye. E m pa t ap rete de men balans non. M t ap anndan, anndan kot polis yo ye se la m t ap. Paske m se yon fanm ki vrèman entèlijan. Sa pa rive m premye fwa. Sa rive m plizyè fwa, m gen moun mwen yo arete m, m mete entèlijans mwen deyò, m mete l deyò. M te gen 18 an pral nan 19 an, yo gen yon kouzen m ki te, yo te arete, se mwen k mete l deyò, Fredly. Lè sa m potko Fednaelle m te ye deja. Se te entèlijans mwen, konesans mwen ki te fè m met kouzen m nan deyò. Ou konprann? But se sa, bagay sa yo pa rive premye fwa devan m, kòmsi pou ta wè, kòmsi si m ta la, m ta pral timid pou m pa pale pou Carlos deyò. Wi, m ta fè l, paske sitiyasyon sa yo m abitye avè yo deja. Ou konprann mwen, Fedly? Sa te vrèman fè m mal, fanatik yo te panse m pa t ap janm, m pa t ap pale oubyen m pa t mete, m pa t janm di anyen nan sa, but no, m t ap travay an silans. Ok? M t ap travay an silans. Ou te ka poste sa, ou te ka poste sa, epi pa gen. Sa k te pi nesesè nan moman, se te fè kontak, fè jonksyon. E se rele jij, se rele avoka, M te menm jwenn èd Bicha menm nan moman an, menm èd Bicha m te jwenn, Bicha te di m ke si sa pa ka mache li menm l ap ban m èd li nòmalman. Èske w konprann sa m di w lan? M te jwenn èd, m te jwenn èd Bicha. Bicha se yon konsiltan an kominikasyon li ye nan anndan Palè Nasyonal. Donk, li te ka mete tout pwa l nan balans lan si toutfwa dosye a te rive nan yon nivo ki egzajere. Se te plan B m pou sa, se te plan B m. Si l te dòmi jodi a, m t ap oblije rele Bicha pou l fè sa pou mwen, paske Bicha te gentan ofri m èd li deja, li te di m wi Fednaelle m ap ede w. Ou konprann sa m di w lan? But se sa moun yo pa ka konprann. Lè mwen m se yon Fednaelle tout bon. M pa yon Fednaelle jwèt, m pa pote non an pou granmesi, m se yon Fednaelle tout bon. Ou konprann sa, m se Fednaelle tout bon, ok? But menm si se pou m te rantre Ayiti la, m t ap rantre Ayiti pou m fè sa pou m fè pou Carlos Trio. E pa entèl, kòm mwen kwè nan Maestro Kerry tou ki se yon bon grenn tou. Paske Maestro Kerry li gen konesans nan sa l ap fè an. But mwen konnen Maestro Kerry te ka fè sa tou, ok? Ou konprann sa m di w la, men mwen pa t rete de men m balanse oubyen m te fè silans, m pa t fè anyen. M t ap travay menm jan wè tout mesye yo t ap pase mizè nan komisarya, mwen m t ap travay tou pandan m pa t la pou Carlos te ka deyò, ok? E mwen menm depi yè, m te gen emisyon avèk Kassoumi, m cancel, m te gen plizyè m te desann, ke m te sipoze fè, m oblije cancel de fason aske pou m te ka pote soutyen m kòm jounalis, kòm, e, pa konnen, kòm sitwayen tou ki konnen Carlos, ki t al bay soutyen m depi yè. Donk, bagay la se konsa, lese youn a lòt. Mwen menm m pa t poste Carlos non plis tou, men pa kont, m t ap fè de kontak tou. Yè m te prezan avèk Mèt Richardson Bigot, m te prezan avèk timoun yo pou nou konnen ki bò pou n atake, kisa pou n fè, kisa pou n pa fè. Donk, poste a se pa sa ki, yon moun ka toujou poste se byen. Men, fè kontak, fè apèl, miltipliye kontak. Fè apèl, se sa k pou lage. M ap mete respè devan non, devan Lil, Lil, Cyber, Mamina. Jina, moun sa yo tèlman travay. Lil pa dòmi, m pa kwè Lil manje depi yè, m pa kwè Lil manje. Bon, sa k te pi fè m mal, e paske maten an Lil di m Fedna manman Carlos pa ap mouri sou kont mwen. Bon, lè yon moun di w sa, ou pa nan peyi a, ou pa ka, ou konprann sa m di w lan Fredly. Lil vrèman, m pa kache di w se yon moun ki gen anpil kouraj, m pa kwè li menm Cyber yo manje depi yè, paske moun sa yo tèlman t ap soufri pou bagay sa. E manman ankò, manman, m se yon manman tou. Ou konprann? Se sa. Antouka, Fredly, bon, se travay. On mo espesyal, avan de partir, m konnen ou okipe anpil, ou fatige anpil. Omwen kounye a nou ka fon ti soulaje, nou gon ti souf, se yon viktwa ke l ye. E m pa konnen si w gon mo espesyal ke w vle voye bay tout moun, epi aprè nou pral fon ti pale avèk Lion byen rapid. Ya, demen si Dye ve nou gen video Wanito a k ap sòti, kisa m te fè w ki mal, l ap sòti bonè, m poko konn lè an, men video ap sòti demen si Dye ve. E foto yo ap lage e nou gen lòt travay pou n al fè ankò. Mwen gen anpil travay pou m fè pandan m Sendomeng. Ou chante? Ou chante oubyen ou jwe wòl on mode, on mado? Sipriz! E m gen lòt m gen plizyè lòt videyo m ap prepare la pandan m Sendomeng. M gen lòt kontra m ap prepare la pandan m Sendomeng nan, but antouka Bondye ap fè travay li, malgre m kite Ayiti m vin la, Bondye ap fè travay li toujou, se konsa bagay la ye. Non, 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 ou kite Ayiti, non, non. Lè w di w kite Ayiti. Non, m pa kite Ayiti. Malgre m pa Ayiti la, but m Sendomeng kontra m jwenn lòt kontra Sendomeng la pou lòt videyo k ap vini. Ok. Ba, e mwen menm la, ou pa kite m Ayiti, epi pou w ta ale, pou w kite m la mwen menm. Solo Promo Haiti.